Bonswa, salut, sa k ap fèt? Depi w tande vwa sa, ou konnen l pa lòt moun ke se Pretty Chalou. Jodi a mwen tounen back ak yon lòt videyo pou nou. Avan m antre nan videyo a, m di mèsi ak tout moun ki te abòne a chanèl la pandan semèn sa. M p ap pale twòp, ban m kite nou ak entwo videyo a. Videyo mwen pote pou nou jodi a, depi maten sou tout rezo sosyo, gon sèl pawòl k ap pale ke bandi antre lakay Rutshelle. Ebyen, Carel te vin klarifye se verite, bandi antre kay Rutshelle, yo manke touye atis la. Tel sou kisa k pase, kòman Rutshelle ye, e se le pwen ke nou pral fè kounye a. Premyèman, m ap mande w kòman w ye, sa k ap fèt? Non, tout bagay bon wi. M konnen moun t ap swete wè Rutshelle, figi m pa bèl menm jan avèk Rutshelle. So, e m remèsye w anpil Carel tou, m p ap pran anpil tan w, paske ou konnen se youn nan premye moun mwen te rele lè m te bezwen, you know, moun ede m Ayiti, pou m te konnen sa k t ap pase. E mèsi ou te pran telefòn ou, epi nou te regle tout bagay. So, m vle di tout moun kòmsi, as far as medikal, kòmsi pou health li, Rutshelle ok. Li pa t al lopital, bon, kòmsi sa k te rive li. Li te al jere biznis li, but li te gen cash nan men l. Men, m poko, m pa ka di tèlman twòp, paske polis yo toujou ap fè travay yo. M pa vle kòmsi afekte kòmsi envestigasyon k ap fèt lan. But m konnen lè l rive lakay li, moun yo te gentan lakay li ak zam ap tann li, li pa t konnen. So, pretty much, lè l antre nan kay la, e li vin jwenn moun yo anndan kay li. Jisteman. E pou moun yo kapab konprann sa ki pase, se ke Rutshelle t avèk zanmi l, on zanmi l nan machin li, e yo te nan wout pou yo al lakay li. Rutshelle gen yon moun ki ap travay lakay li, ke genyen vòlè yo ki rantre lakay li e t ap tann ke Rutshelle li menm li vini. Donk se te yon bagay ki te pratikman byen planifye, piske m pa kwè, vwala, se yon set-up ke l te ye. Kounye a, lè Rutshelle rive, jisteman, li rele moun ki lakay li a pou vin ouvri pou li, epi byen si se nèg a zam ki akeyi li. E tout bagay la vin pase kote ke yo sakaje lakay Rutshelle. Erezman, yo kite li, li an vi, e li anfòm, men jiskaprezan, manzè sou chòk. E l oblije. Wi, manzè sou chòk, e yo te ba l kou tou. Yo te ba l kou tou. But, you know, ou konn Rutshelle, ou konn Rutshelle pi byen ke mwen, li se yon moun ki tough anpil. Yeah, she's strong, you know. Epi sa sèlman m te ka di tou, you know, gen anpil moun k ap soti, k ap di, oh, you know, e kijan l te fè Ayiti, anpil moun pa konnen Rutshelle rete Ayiti, Rutshelle te al fè operasyon, so li te al lakay li pou manman l ak papa l, e take care l apre operasyon an. So li te toujou lakay li apre operasyon an, se detan li soti, l ap prepare li pou live la l t ap al fè 21 jen an. Epi kounye a, nan sot repetisyon, te gen bagay li t ap fè, detan l antre nan kay la, moun yo te deja nan kay la ap tann li. But sa se yon moun ki pa, you know, Rutshelle se yon tough. Paske se yon moun, ou wè malgre lè li fenk antre nan management company m nan, mwen ofri li sekirite pou lè l ap mache kondi Ayiti, Rutshelle pa vle sekirite. Rutshelle se lè l Ozetazini, li gen sekirite l, but Ayiti, li di se lakay li li ye. Li pa bezwen sekirite. So, li mache jan l vle. Non, byen si, Rutshelle se moun tout moun renmen, Rutshelle nan lari a tout moun, Rutshelle ap desann vit machin li pou bay moun lajan nan lari. Rutshelle se moun, se la femme du peuple, si m kapab di l konsa. E se pa t yon moun ki te bezwen sekirite. Epi answit, se pa kòm se yon moun tou ki deplase anpil tou. Rutshelle se yon moun ki toujou apa, si l pa avèk zanmi l, li avèk, li pou toujou lakay li. Wi, wi. So, kounye a, li te vle, li pa t, you know, si se te pou Rutshelle, li t ap vin fè videyo a la, but li ti jan choke, I mean, imajine w. Non, li pa, se pa le moman pou l ta fè videyo a. M kwè ke rezon ki fè ke li fè live sa, e m byen kontan ke se ou menm ki pale, se paske tou, gen moun ki ap mete pase genyen nan istwa a, oubyen gen lòt moun tou, gen fanatik li ki on ti jan worried, they don't know what's going on. E sitou ke jan nouvèl la soti a, se ke depi w tande nèg a zam, yo frape l, eksetera. Donk, yo te bezwen konnen èske manzè anfòm. Wi, non, manmzèl anfòm, e gen pil kesyon te soti tou, èske pitit li a te avè l? Wi, ti pitit li te nan machin nan tou. Yo mete zam nan tèt li, yo di l antre nan kay la, l antre nan kay la. Epi kounye a, yo fè sa yo t ap fè, sakaje kay li, vòlè tout bagay li. Aprè sa, moun yo te ale, ou konprann, men li tris. But m pa, lè fini tou, m pa tèlman dakò, moun ap di, oh, you know, se Ayiti, se bagay. Sa te ka rive nenpòt kote. Sa te ka rive nenpòt ki kote, brother. Sa ka rive nenpòt ki kote. Tande, Kim te a Paris, yo te al atake l, vòlè bijou li. Yeah, m ap viv Ozetazini la, toutan sa ap fèt, but se ou menm kòmsi, kòm ou atis tou, tout moun panse ou gen anpil kòb, so fò w pran prekosyon a tèt ou. Menm ou menm la, Carel, fò w gen sekirite lè w ap mache Ayiti. Non, mwen m pa nan sekirite a. M pa nan, m pa poko nan sekirite a. E konsa Rutshelle pale tou. Rutshelle di depi m Ayiti, m pa bezwen sekirite, l alèz, li pa bezwen sekirite, li pa janm vle pran sekirite. So, tout bagay ok kounye a, nou ti jan choke, y ap fè envestigasyon. Kounye a nou pral bat pou li antre isit la, pou l vin take care kò li, paske figi nou ti jan anfle tou, paske yo te ba l kou. Yeah. But, you know, m just te bezwen vin la pou nou kraze tout bagay. Ok, now, èske sa retade live ke l t anvi fè a, ou di mwens l ap swiv toujou jiska prezan? Non, m p ap ba w manti. Si se te pou Rutshelle, li t ap rete la kounye a pou l fè live la le 21 an. But si se pou mwen menm avèk ekip la, nou di Rutshelle just poze man, sou bagay live sa, just vini, vin trete tèt li. Because sa se yon bagay ki ka afekte w kòmsi, Yeah, ou bezwen dekonekte. Ou definitivman bezwen dekonekte. Yeah. So, m di l just relax, poze sou bagay live la. Li te vle rete toujou al practice jodi a pou l al fè live. But nou pa, ou konprann? So, nou pa, e pa sa k focus mwen la. Kounye a se make sure mantalite li, you know, bon pou n ka, you know, pou l ok. Apre sa, nou ka jere bagay live, bagay performance. Now, Francky, kòman fanatik yo ka sipòte Rutshelle nan moman sa, selon ou? Bon, sou Instagram li la, si nou vle voye mesaj, li pral log in, paske yo te pran telefòn li, li fèk gon telefòn nan ankò. Kounye a, nou. Wè, paske yo pran tout bagay ki, yo pran tout bagay ki te lakay li, yo pran laptop li, yo pran telefòn li, yo pran tout afè. Telefòn li, laptop li, menm kle machin nan yo pran, yo kite machin nan. Menm sa kite machin nan, yo pran kle machin nan. But, yeah, yo pran tout afè l nèt. E Rutshelle se yon moun ki tough, m di w, pou jis kounye a l ap ri de sa. Ou konprann? Ou ka sipòte Rutshelle. Men maten m di l tou si machwè l pa t gwo, li pa t ka pran tout bagay sa, but li gen gwo machwè, so li di li ok. Konsa l di. Alright, bon, m byen kontan, m byen kontan ke nou di sa. E yon lòt bagay ankò pou n di tou, Rutshelle pa t pou kont li. Donk, yo sekestre Rutshelle, yo sekestre zanmi l e pitit. Wi, li pa t pou kont li, Rutshelle pa janm mache pou kont li. E si l pa papa l, l avèk zanmi fi l oubyen l avèk lòt zanmi l, men ti pitit li toujou avè l. Se sa k sèlman te fè m pi sad, ou konprann, pou ti dam nan kòmsi wè tout bagay sa yo. Ou konprann? That's it. So, Voilà. So, moun yo mèt voye love la pou Rutshelle, l ap bezwen sa. Ekri l nan mesaj li, l ap wè l, li pral log in nan telefòn li la talè, but nou te bezwen kraze tout bagay kòmsi, e pa, men sa k sèlman k rive samdi a, se just, li pa t konnen, moun yo te deja lakay li ap tann li. Se just li ouvè baryè l epi pop, yo pran. Wè, e kòm ou di lapolis, kòm ou di lapolis sou dosye a, genyen plizyè detay ke nou pa ka revele la, e an tan e lye, moun yo ap konnen sa ki pase. Fò m respekte envestigasyon ke polis Ayiti ap fè a, but nou menm n ap travay pou li, you know, n ap just antre l bò isi a la pou nou kalme, but nou bay live performance lan, se pa sa ki priyorite a kounye a. That's it. Ben, san pwoblèm. Alright, Francky. Mèsi anpil, man.